Enben, sa gen, ou kontinye la, man. Kontinye? Nan kisa? Te kwè di misye mete w lekòl. Yo e gang ye, man. Oh. Te gentan gang wi, man. Te gentan mafya deja, frè. Sa pi bon toujou, mon. Sa pi bon, man. Yo, m al kote yon jounalis, m al aprann radòt, misye di m esplike m tèl bagay, bous, blofè, man. Yo, m te gentan mafya, frè m. M te fè gwo lajan, man. Oh, gwo lajan m te fè. Yo, frè, e mafya m ye, man. Mafya ret mafya, frè m. M pran lajan, m achte zam. Dakò, dakò. M achte zam, frè. On mafya ret on mafya pou m jere zòn mwen, frè m. Ou wè aktyèlman la, e sou lanmè zam nou pral vin la, frè m. Pou m jere zòn nan, frè m. Ou wè aktyèlman la, ti blòk sa la, e ou m pral bay jere m. Oh! M pral met bagay nan men w. Ou konnen sa m ye deja. Ou konnen nan lari la, men, e bagay nou ka jere nan zòn nan. Sa ke ou pral met nan men m. M pral met bagay nan men w, frè m. Yo, wè resèt yo, tout bagay nòmal. Tout bagay. Ou konnen m pa pè. Chak dimanch, resèt kamyon. Dakò. Resèt epi tout ti boutik sa yo pral peye. Dakò. DINEPA e nou k ap DINEPA zòn nan. Kouran. Ou konnen m gen bout bagay. Yeah. Bout bagay. Ok, sa m ye. A ba ya pòte mache. Sak nan men w, papa. Ou konprann? Yeah. Sa nan la, bout bagay, lòt bagay. Antre l, antre l, antre l, antre l, antre l. Yeah, ou konprann sa m di w lan, e frè m ou ye. Pa tiye pa konfyans m fò non. Ou konprann e mafya. Oh men non, moun rele w. Ah! Rigolo. Chak bagay gen tan yo, yo gen lè yo. Wi. Ok frè. Men m pap ba w manti, ou nan bòn wout la. Ah, m nan wout la vre men distans pou m rive la fin de la twe m. Distans pou m rive kote m pwale a, la fin ap twe m. On bagay pou gran. Depi lè w te voye men ban m nan, m pa jwenn yon goud ankò non. Gade valiz an. Se rad ki ladan bon m pa ka de ti mayo ki ladan m pa ka pote l. Tèlman m lejè tankou pay. Rigolo. Gang w ap fè monchè. Monchè jan m wè bagay la. Sa k pou ou a, lavalas pa ka pote l ale. Bondye te mete w ap beni nan 2020, w ap beni nan 2020. Mete 2023, 2023. E Bondye pa konn bay manti. Mwen m pa ka tann dat sa yo. Fò w tann, Bègolo, pa mete tèt ou, Bègolo. Gade kounye a y ap rele w frè. Lè kounye a mete non frè devan w. Men m pa ka manje frè a. Lè y ap rele frè a, wi frè a li menm. Se pou pye bwa m ye. Se yon kretyen vivan m ye. M ta renmen w ban m enfòmasyon de rezo bèl papi a. Kay nèg sa yo m bezwen yo. Sinon, si w ba nou l, n ap diminye sou prizon w lan. Ou konprann? M bezwen w bay l. Ann pale. Kay bèl papi an nou bezwen l. Ann al moutre nou kote l ye. Ou pa byen plede ankò, nou gen tout enfòmasyon ke ni Apami ni bèl papi se moun nou. Ou vle di pawòl? Ok, kòmandan. Ok, madam nan pale. Mwen rekonèt, mwen rekonèt Apami. E bèl papi? Cheri, tant ou kopere a lapolis, tant pèn ap diminye. Se yon moun jis rankontre ki te, kòm jis renmen avè l, m pa t konn kiyès li ye, epi aprè. Si w renmen avè l, se ke w konn kay li? M pa konn kay li, m pa janm konn kote l abite. Cheri, enfòmasyon bèl papi a ba nou. Ni bèl papi tou nou pa konn kot bèl papi a. Non, e li k ap pale, pa ou menm. Bèl papi. Enfòmasyon bèl papi a ba nou. Madam, bay kay bèl papi an. Ou fè foto a bèl papi. Madam, fè rapid, ann al moutre nou kay bèl papi. Minote yo. Oh non! Pa mache avèk yo. E kounya, kounya mwen menm. Kenbe sa nan men w. Sa w ban mwen an, m a jwenn li kounya m a chanje l, m a vann. Kenbe sa nan men w. M a fè, m a fè biznis wi, men moun. Men, gade ou k pa konvèti, gade, gade jès w ap fè avè m. Ou pa jwenn yon lòt frè legliz fè l avè m non. Sa k pwouve w m pa konvèti? Èske se chak jou pou m ta kenbe Bib nan men m pou m ap antre legliz ki di m pa konvèti? Non, monchè. Konvèsyon se kè w. Ou te konn fè move zafè, ou di non, m p ap fè move zafè. Sa rele konvèsyon. Non, poko gon tan pou w mache. Bon. Non, depi w nan dil, depi w nan dil, ou pa konvèti. Se vre, fò w gon kote pou pèsevere. Wi. Men Bondye se kè a l konnen. Peye dim wi. Peye dim. Sa pa gen pou m peye dim. Oh non Kolo, pa fè sa Kolo. Kolo. Non ma fon ti ofrann, men m pa ka peye dim, dim se nan anvlòp ou mete wi. Si m al koute pastè a, ma leve tout sa pou m mete ba li nan dim, ma manje dim nan aprè. Kolo! Ah monchè. Kolo, ou pa fè l pou pastè a. Wi, wi. Ou fè l, ou mande l sa Bib la di pou fè l. Wi. Ou sèvi selon labib. A di sa w ban an pou m al bay li nan dim. Kolo, kòm m gon randevou la, gon nèg ki di m rele l la, nèg m t ap pale avè l la, m a gentan pale avè l. Degaje w non, pa gen pwoblèm. Sitwayen anpil mèsi wi. Dakò, pa gen pwoblèm. Wi, mèsi Bondye. Non, kale zam w. Kolo. Kraze w. Wi, m toujou gen sa, Kolo. Kale zam w. Kolo, pa kite moun dewoute w. Kote lòt ti sèvitè a, kòman l rele, Big? An Big, li gon ti pwoblèm la, misye, misye, Jezi voye l la, li nan misyon jis Jeremi. E ou menm? Non, mwen menm rete m pèsevere nan zòn nan. Ok, anben pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Moun nan zòn nan swaf lapawòl la tou. Wi, wi, yo merite li. Ok, pa gen cho. N ap pale. Dakò, dakò. Men ni. Ou on travay on nonm ap fè. On nèg ki nan dyab wi, ki gen dil l ap vann, ki nan dil bagay kote si leta pran l, y ap fout li nan prizon. Paske l p ap fè on bon bagay, li nan dil. Bon gade chak kote l jwenn mwen, li ban m on ti lajan. Men poukisa pastè kote m ap pèsevere a, avanyè pastè a wè m tonbe sou chè a, m tonbe sou ban an, li pou li si di se maladi k pran m, manti lafen, feblès. M di pastè, grangou m grangou wi, pastè a di enben pita w a pase kote. Nan kòmansman pou jan Malpougra avèk Pè Kolo te konn nan diskisyon, nèg yo te menm rive goumen, e Pè Kolo fè plizyè tantativ pou l touye Malpougra, l al kay dyab pou l touye Malpougra, li pa reyisi fè sa. Pa gen anyen k ta di ke nèg yo ta rive vin alèz kounya, e nou wè Pè Kolo bay Malpougra anpil respè pou sa Malpougra fè pou li. Sa k ap fèt tout moun, kòman nou ye, byenvini sou chanèl Willy Prod la. Ou menm ki poko abòne a chanèl sa, m konseye w fè sa, ou pap regrèt. E pa bliye abòne avèk Café Créole TV k ap bay bèl feyton sa. Ou menm ki poko konn gade feyton sa, m konseye w al gade l. W ap jwenn plezi e w ap jwenn leson moral. Avan nou te wè Malpougra se ansanm avèk Anpami li te toujou ap mache, ebyen tout sa l te genyen se avèk Anpami li te pataje l. E kounya la nou wè Anpami trèt li, Anpami vire nan kan enmi Malpougra. Kounya la nou wè se Pè Kolo si l jwenn pou l defann Malpougra k ap defann. N ap gade la nou wè Je Klere ki tounen, li di l ap vin remete pati de Mafidem nan sou pye, dayè nou wè l gentan mete zam nan men Bout e li di li ba l fè l kontwole tout ti zòn sa paske depi se moun ki nan zòn nan yo sipoze peye, moun ki gen biznis, li di menm moun k ap bale li pral fè yo peye. Èske nou panse Bout pral reyisi ansanm ak Je Klere pou yo mete pwoblèm nan zòn nan byen ke se reyalite sa ki gen an Ayiti kounya se bandi k ap kontwole. Ok guys, nou wè kote lapolis mete men sou madan Anpami, avan l pat vle pale men lè yo kwense l vre li wè li pa gen lechwa li kòmanse bay kèk verite. L ap di li se madan Anpami e li rekonèt bèl papi sof ke li di li pa konn kay kote yo rete a. Men jan polisye yo kenbe yo la, polisye yo ap rive jwenn moun yo daprè mwen menm paske y ap ba yo anpil presyon, yo menm di si l pa pale y ap ba yo prizon pou 5 an. Anfèt 25 an prizon yo di y ap ba yo si yo pa kolabore. Men yo di si yo kolabore, y ap ba pèn yo ap vin mwens. Ebyen guys, se konsa bagay yo ap dewoule la, nou wè kote Malpougra te rankontre avèk Pè Kolo, e Pè Kolo ki t ap plenyen, l ap di nan levanjil la prèske pa gen anyen, l ap mache, kounye a li grangou, lè l te nan lemond li te pi bon. Ebyen Pè Kolo, reziye w, Bondye gon plan pou ou. Ebyen kounya la Malpougra jere pè kolo li met lajan nan menl e li di poul bay dim nan kòb li bay li. Pè kolo ki tap fè diskisyon li di paka bay nan kòb sa men Malpougra malgre li pa legliz li son nèg ki kwè nan Bondye anpil e nap swiv nan fen an pou nou wè eske li pral antre legliz. Ok guys se tout sam te pote pou nou nap wè nan yon lòt video trè byento bye bye.